Bondye beni w maten an, Bondye kache w, Bondye pwoteje w. Mwen salye w maten an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen espere w anfòm. Nou pral pataje yon vèsè pou ansanm avè w maten an. Nou pral li yon vèsè, se nan Matye chapitre 11 vèsè 12 ki di, Depi sou tan Jan Batis jouk jodi a, peyi wa ki nan syèl la anba gwo goumen. Se moun ki konn goumen k ap antre ladan l. Amèn. Depi sou tan Jan Batis jouk jounen jodi a, peyi wa ki nan syèl la anba gwo goumen. Men kiyès k ap antre ladan l? Se moun ki konn goumen. Lè y ap pale nou de goumen, nou konnen tankou lè n ap di goumen, ou te gen dwa di sa m ap di la, paske goumen se pa, li pa pou yon kretyen, men yo pa nan pale nou de goumen pou nou panse kòmsi se avèk frè parèy ou. Se pa avèk frè parèy ou gen pou goumen an. Paske pa bliye kisa pawòl la di. Pawòl la di nou pa, nou gen pou nou goumen, men se pa avèk kouto nou pral goumen, se avèk kisa? Avèk lapriyè. Sa vle di pou nou goumen an, se pa kesyon pou panse se avèk yon frè ou, avèk yon sè ou pral gen pou goumen, non. Sa vle di ou gen pou fè, pou lite, sa vle di nenpòt sa ki vin sou wout ou, ou gen pou sipòte l. Paske w ap jwenn tout sa sou wout ou. Sa vle di, lè w vin gade, vi kretyen an pa fèt san li pa gen eprèv ladan l. Tout eprèv yo, piko janm panse lè yon eprèv vin sou wout ou pou w panse kòmsi eprèv la vini pou l detwi w, non. Sa vle di kisa k pase, ou sipoze goumen. Sa vle di lè w grangou, ou sipoze sipòte, lè ou pa ka travay, fò w sipòte. Nenpòt sa k te ka vin sou wout ou, fò w ka sipòte. Paske tout sa yo se goumen w ap goumen, paske w ap goumen, sa k fè sa? W ap goumen avèk lachè, paske yo fè nou konnen lachè a li menm li p ap konvèti. Lachè a li menm li p ap konvèti, sa vle di li menm li toujou prè pou l fè tout sa ki pa bon, men pa bliye ke ou gen lespri w, lespri w toujou dispoze pou l fè sa ki byen. Lespri ki nan ou menm nan se li menm k ap toujou bat pou l gide w sou wout la. Paske Sentespri a nan ou menm, poukisa li la? Li la pou l gide w. Sa vle di m vin di w maten an, piga w kite okenn sikonstans, nenpòt sa ki te ka vin sou wout ou, piga w kite l retire w nan chemen ou ye a. Paske kote Bondye mete w la, se la l ap vin retire w. Paske se la li kite w, se la l ap vini, l ap vin retire w kote w ye a. Se li menm ki mete w, si l ba w yon eprèv, ou mèt gentan konnen eprèv li ba w a, piga w panse eprèv li ba w a se yon eprèv ou pa ka pote. Paske Bib la di nou konsa, fè nou konnen ke Bondye li menm li pa janm ba w yon chay pote ke li konnen ou pa ka pote l. Si w ta wè Bondye ba w yon eprèv osibon w gen yon sitiyasyon w ap travèse, fè Bondye konfyans. Epi bat pou goumen, epi pou o dènye jou a, pou w kapab genyen l. Paske peyi w a ki nan syèl la, li anba gwo goumen. Men kiyès ki va genyen l? Se peyi, se moun ki konn goumen. Sa vle di se mwen menm avè w n ap bat pou nou goumen chak jou, pou nou wè si n a eritye wayòm syèl la. Mwen espere ke pawòl sa a te kapab, jan m te kapab di l, ke l te kapab fè yon efè nan lavi w, ou menm ki ap travèse yon moman difisil. Piga w panse ke se fen li ye. Piga w panse ke se ou menm sèlman ki ap travèse l. Li gen moun ki ap pase l plis pase w. Men ou menm, ou gen de men, ou gen de pye, ou ka pale, ou ka mache, ou ka travay. Menm si anpil defwa ou travay ou pa wè kòmsi ou pa wè nan kisa ou gate l, men pa bliye ou gen souf. E toutotan gen souf, gen espwa. Bondye beni w.